Medam, mesye, nan moman sa, nou kontan ansanm avè w e sou chanèl Haiti TV, yonn nan chanèl ke w ka fè konfyans sou rezo a. Enfòmasyon ke nou pataje yo, se enfòmasyon ke w dwe konnen, se enfòmasyon ki vrè. E nou pa vini pou n fè w plezi e nan di sa ke w anvi tande, sa ki pa vrè, men plito nou vini pou n ba w reyalite a jan ki ye a. Sonje abòne, si w poko abòne, kite yon kòmantè pou nou, like videyo a, epi pataje a yon lòt moun. Jodi a, nou pral fè yon kout pye avèk konfrè nou nan depatman Nòdès, espesyalman KS pou komin Twou di Nò, kote nou pral tande mesye Mèt Malu Etienne. Nan lakou École Nationale de Cayes ki gen yon sant d'inscription des électeurs ke CEP an plase la. E jodi an nou gen avèk nou e mesye Maliou Etienne, un professeur de carrière, bien entendu, ki vin enskri an tan ke elektè. Pwofesè Maliou Etienne, èske enskripsyon ou jodi an ta vle di ke ou prè pou al patisipe nan eleksyon, swa sou fòm elektè oubyen kandida, je sais pas, pa gen kache lonbrit ankò nan moman n rive la a. Kisa sa vle di pou ou menm, Mèt Malo Etienne, di fè ke CEP an bay dat premye tou dè eleksyon lejislativ e prezidansyèl swa le 13 desanm, e ke ou menm jodi an, ki se dimanch 16 out 2026 lan, ou vin enskri? Avèk kèl entansyon? Bon, vote se yon responsablite sivik. Donk, e ke pwosesis danrejistreman elektè a, donk se yon demach sitwayen. Donk, antanke sitwayen, donk, m fè le devwa pou m kapab vini, pou m enskri kòm elektè, de manyè aske lè eleksyon ap fèt, pou m kapab vote kòm sa dwa tankou tout moun. E m ap sote sou opòtinite a pou m mande tout moun anndan peyi a ki poko fè sa, pou yo fè l, paske, donk, nou gon sèl posibilite pou ke pou n batay, pou n retire peyi a nan tranzisyon pwolonje sa a, emoraji sa a pou n stope l, se sèlman avèk eleksyon. Donk, se yon nesesite pou m kab la maten an, kòm nèg KS, donk pou m vin nan zòn lakay mwen, pou m la m toujou vote, pou ke m kapab vin enskri, donk paske m kapab, nòmalman kapab rive vote jou eleksyon a fèt, 13 desanm. Men sa m kapab di ke, sou kesyon eleksyon an, se ke nou klè sou sa ke eleksyon an se yon obligasyon li ye. Obligasyon li ye, donk se yon bezwen krisyal, se yon nesesite menm, paske nou fè plis ke 10 an, anviwon 10 an nan yon kesyon de tranzisyon. Donk sa vle di ke se yon emoraji pou nou stope avèk eleksyon an. Donk bon, se yon nesesite pou nou fè l. Men tou nou di ke nou felisite CEP a, paske yo fè des avancées énormes, e a savwa, donk yo fè anrejistreman elektè, yo mete biwo bèk bèk kanpe, e yo fè enskripsyon pati politik, gwoupman e regwoupman, se trè byen. Men nou n ap mande tou CEP a, donk pou kapab, ak gouvèneman pou kapab e wè kòman kapab retire dout ki genyen sou reyalizasyon eleksyon an. Sètadi, e palan de dout, sètadi se kesyon de sekirite a, donk kondisyon sekiritè a, kondisyon sekiritè ki poko janm bagay, epi aks woutye yo ki toujou fèmen, e ke sa fè n santi ke gon dout ki plane sou reyalizasyon eleksyon an. E answit, gon lantè eksesiv nan kesyon anrejistreman an anndan tout peyi a. Donk, sa ap mande pou ka gon travay ki fèt, pou ke gon mobilizasyon ki fèt anndan tout peyi a pou nou ka vin enskri. E pou CEP ak gouvèneman an tou, wè kijan yo kapab ganye plis konfyans, paske kanmenm gon franj sektè politik la a ki poko jiskaprezan poko kwè nan reyalizasyon eleksyon an, e ke m panse ke yo poko kwè ke gouvènman an avèk CEP a ap ka bay yon eleksyon ki fyab, yon eleksyon m kapab di ki sekirize, ki transparant, yon eleksyon ki enkliziv. Donk, m panse ke la, donk fò CEP a, gouvènman kontinye travay pou kapab mete klima sekirite a nòmal, e sa k ap fasilite gon mouvman de jan moun ap fè ale retou a nòmalman, moun ka ale Okap, ale Pòtoprens, moun ka ale Tigwav, kòmsi m ta di fò ke aks woutye yo kapab ouvè pou bay santi efektivman gon tandans, gon bagay k ap mache vè kesyon sekirite a. Paske sekirite a se youn nan kondisyon esansyèl pou kapab gen yon bon eleksyon. Men kanmenm m aplodi inisyativ pran pou mande pou ke elektè yo kapab vin enskri, paske sa ka garanti yon sèten fyabilite nan kesyon eleksyon an. Se vre gen moun ki deplase, gen moun ki mouri, gen moun ki pati, men tan ka gon plis gon garanti sou lis elektè a. Donk m felisite inisyativ la, paske sa ka fyabilize, tankou m sot di l, donk pwosesis elektoral la d'une façon ou ankò d'une manière. Wi, e pwofesè Malou Etienne, nou konprann trè byen tout sa w di yo, piske w pale nan lang manman n a papa nou. E mwen wè enskripsyon nan li trennen dèyè l yon foul on dirè imans. Kisa ki jistifye prezans tout moun sa yo ansanm avèk ou nan moman w ap enskri an? Bon, se paske tou senpleman, mwen menm, m pa yon senp elektè. Mwen menm, se yon evantyèl kandida o Sena de la Repiblik pou le depatman di Nò-Est. Donk, gon vizyon pou n kapab chanje leta sa, ke leta ki iresponsab, leta responsab. Gon vizyon pou ke nou kapab rive nan yon devlòpman nasyonal, pou ke pou n pase devlòpman nasyonal la pa devlòpman lokal la. Sètadi batay desantralizasyon an. Sètadi batay pou montre ke sali peyi a pa dans les hauteurs centralisées, mais le salut d'Haïti s'enracine dans toutes les cités communales et dans toutes les communes de ce pays. Donk gon batay ki fèt pou la desantralizasyon. Donk antan ke evantyèl kandida o Sena de la Repiblik, donk li plis ke nòmal pou nou gon, pou santi ke gon, gen moun o nivo de seksyon yo, gen moun o nivo de komin yo ki santi ke batay sa, se batay pa yo, paske batay desantralizasyon an, batay gouvènans lokal la, batay pou kapab gen yon leta ki responsab la, donk se batay tout Ayisyen ki konsyan e ki gen nesesite pou peyi sa kapab chanje. Pa okenn mwayen ke nou ka pale devlòpman nasyonal an deyò di devlòpman lokal. Pa gen okenn mwayen ke peyi sa ka devlope si se kominal yo pa devlope, si komin yo pa devlope. Sa vle di ke fò, e pou komin yo, pou seksyon yo devlope, fò gen envestisman fèt nan yo, fò gen anpil gwo pwojè ki kapab nòmalman finanse nan yo menm. Sou sèt baz, donk gon espwa sèten atravè Malu Etienne an tèm de sa m reprezante an tèm de kapasite. Donk sa fè ke o nivo depatman Nòdès, donk nou santi ke gen yon nouvo souf. Donk nou santi ke gen yon nouvo souf, gen yon lòt van k ap vante pou depatman Nòdès la an tèm de reprezantativite o Sena de la Repiblik. De tout fason, e pwofesè Malu Etienne, nou remèsye ou. Mèsi tout moun. La ou sot tande Mèt Malu Etienne ki bay tout moun depatman Nòdès l ap kandida o Sena. Abòne, like, pataje.